Monchè, m pa konn kijan yon nèg fè rete san l pa benyen baz. M sot benyen la men m santi m lejè epi m santi m bo ti gason. Yon nèg ka benyen men nan fredi sa mèt la. Fredi sa menn, ou pa ka oblije yon nèg benyen menn. Mwen tou mwen menm la. Fredi? M gen 3 jou baz. 3 jou? E m ap pwolonje. Oh! Ah Kiki monchè, lè w pou kò w Kiki, 3 jou san benyen jèn gason w ye menn. Men baz, m ka benyen. Mesye, sa k gen la mesye? Sa k ap fèt la frè? Yo, siveye w frè, siveye w, misye gen 3 jou san pa benyen. 3 jou wi. Kòman 3 jou san benyen? 3 jou san benyen frè, jèn gason nèg la ye, 3 jou san benyen menn. Nèg la pa prason baz. Oh, pwason tèlè. Prason. Antouka. Ah mesye, m pa tou wè sa mesye. Mwen, e balbikò a nan. Sa k balbikò a? Ah, te kon monchè. Fè m desi monchè. Men pwochèn fwa ou retire balbikò a jan w di la pou w ka pale byen. Men fòk ou pa ka fè 3 jou pa benyen tou non baz. Ah monchè, te kon monchè. Ou granmoun? M granmoun baz. On granmoun sa k pa fè 3 jou? Non, paske èske w oblije benyen chak jou? Yo, m pa t tonbe nan kaka, m pa pral fè lanmou e m pa t al fè lago. Kèt, gad on pawòl mesye. Ah monchè, ah monchè Francky monchè. Fò w viv pou tèt ou tou frè. Gad on kaka mesye. Eh, w ap fòse m benyen oubyen? Bazo, men jèn gason ye menn. Al pran dlo. Bazo, wè, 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 Bazo, oh, oh, Bazo, Bazo, mesye, non, mesye. Al pran dlo. Bazo, wè, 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 pou, pou, mesye, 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 pa ka fè diskisyon pou benyen, mesye. Mesye, dlo se lavi, dlo se sante tou, mesye, fò n benyen. Fò n benyen vre, baz. Al pran dlo, baz. Di m la.